Kòman nou ye, papa? Alèz, poze la. Nèg trankil, m ka chita? Wi, ou ka chita, alèz. Anfòm la, men? Poze la, wi. Enpòtan, wi. Chè, kote m te pase la, wi? Wi, men, kisa la? Yon bagay m te pase esplike w, m te vin kote w pou m te esplike w. Oh, esplike patnè, men. Byen ke jan de bagay sa yo, ou pa konn fè yo, men kanmenm se patnè m ou ye. Pa gen moun kòmsi ki pa gen pwoblèm lajan nan moman an. Sa m pral di w la, si w fè l, yon jou konsa, ou gen dwa di m men sa m ba ou. E konsa tou, si w pa vle ban mwen tou, ou gen dwa pa ban mwen, m pa konnen. Sa pral depan de ou. Ok. Chè, yon rèv m fè la, patnè. Rèv la pa gen de bout li bay, se 11 71 91. M ta konseye w jwe yo wi menn. Aplodi menn. Sa e pa di se malonèt m ba ou non. Jis ou konnen ki moun mwen ye menn. Ou konnen m pa nan bagay sa. Konnen e moun sosyal m ye monchè. Konnen sa m pa nan jwe bagay sa menn. E moun legliz pou konpòte w menn. Ah ou konnen jan de moun mwen ye monchè. Lè yon moun legliz, li gen yon jan pou l konpòte l menn. Ou konnen moun legliz pa nan afè bagay sa. Ah m pa di w sa pou anyen monchè. Lajan w se lajan m li ye. E pa patnè m ou ye? Wi patnè m ou ye. M pap twò rete non menn. Di m non. W ap jwe l oubyen w pap jwe l? Jamè. Bon, pa gen pwoblèm menn. So m pa rete non. Vin non papa. Pa gen non. Poze? Poze. Monchè m te pase kote w la ankò menn. Wi, poukisa? Bagay maten yo m te di w fè ou pa t vle fè a. M bon tande frè m. E wi, sa w di la. Mwen touche m sot touche la, men lajan yo la patnè men m sot touche m. Wè sa m te di w la menn, konsa si w te fè tou ou t ap byen, ou t ap byen jwenn ti lajan nan men w la, gen kèk bagay ou bezwen achte ou t ap byen achte yo wi. Ah m pa nan jwe bagay sa menn, m pa nan jwe, m pa di w moun legliz m ye menn, m pa nan jwe bagay sa non. Se ka m tou jwe l menn. Non m pa tou jwe l wi. Non m pa. Ebyen ok m ale menn. Ok, n ap kwaze. Se yon bagay la menm pèsonèl wi menn, piga moun konnen non menn. Pèsonèl wi menn. Wè, wè, wè. Ou pa di moun sa non menn. Ok, ale. Fich la nan men. Wi. Sa n ap di la? Ah, kè Landy, mesye a vini, li konnen moun legliz mwen ye, li vini l ap di li fè yon rèv pou n al jwe boul la. Li ban m yon boul bòlèt pou m al jwe, li konnen jan de moun mwen ye. Wi. Rive pran bagay kot Chelwa mwen, nèg bò bank lan. Bonswa mesye. Bonswa pitit mwen. Louven te voye m vin mande w sa k soti. Se vre? M ap ekri yo pou ou? Wi. Ba li non. Jenny malad se pa depi tann dat. Bon, mezi kòb m te gen fin depanse nèt. Bon, jounen jodi a la, m pa gen lajan nan men. Bon, kabrit m te ba Louvens lan, m pral rele l la pou l vann li, pou n al vann li pou m wè si m te ka fè kòb la pou m ba li. Bon, oke, oke, m konn sa m ap fè. Bon, m pral lakay misye a pou m wè. Oh! M pèdi. Kèt man. Sa m pral fè ak kabrit mwen yo mesye? Di, delò mesye ap kabrit la menn. M ale m al vann li menn. Monchè m nan pwoblèm la, Jenny malad depi tann dat. M te ba w gad yon kabrit m ap oblije vann li. Sa w panse? Ah monchè menn, yon bagay ki pase la menn, yon nèg ki pote yon boul bòlèt ban mwen la, m al tante chans, m al jwe menn, m vann kabrit la m al jwe bòlèt la menn, ankò bòlèt la pa soti menn. Ki kabrit? Ah monchè pa vann li menn. Kabrit pa m non bannann. Ah monchè menn. Kabrit pa m non bannann. Kabrit pa m non bannann. Pa gen istwa.